Nou di bonjou, bonswa a tout fanatik jounal Velodi Info yo. Alò, jodi an la, se avèk anpil chagren pou nou pote enfòmasyon sa a pou ou. Alò, nou deja di mèsi a tout moun ki toujou, alò, ba nou konsèy, paske nou konnen kò a pa twò bon. E sa fè lontan nou pa tande nou pote enfòmasyon pou ou. E, bon, pou m byen di nou, nou poko fin bon, men nou ap fè ti efò. Ok, nou ap fè ti efò. Nou poko fin bon. E, alò, enfòmasyon ke nou pote pou ou, tout fanatik jounal Velodi Info yo, e nou genyen Ayisyen sa a, nou wè foto l la la, ebyen, mesye sa a li menm li rele Dye Charly. Dye Charly, se yon Ayisyen, alò, ki ap viv Puerto Plata, Repiblik Dominiken, nan zòn San Mayko. Ebyen, Ayisyen sa li menm, li soti Ayiti, nan zòn Sen Jan di Sid, Okay. Ebyen, Ayisyen sa a, li arive jwenn lanmò l, e kote la imigrasyon ap kouri dèyè l, ebyen, li travèse devan yon machin, ebyen, machin nan touye l. Ebyen, Ayisyen sa a, li menm li rele Dye Charly, li fèt premye mas 1983, e Sen Jan di Sid, Kay. E alò, si ou menm ou rekonèt mesye sa a, alò ou ta rekonèt fanmi l, w a fè fanmi l konnen, ebyen, mesye sa a li menm, nan kouri pou imigrasyon, e machin kraze l, ebyen, li mouri. E pou m fè nou konnen, bagay yo pa dous pou Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn. E, bon, pandan l mouri an, kote tout moun nèt pral di yon sèl bagay, pito li te kanpe, li te kite nèg yo pran l, ebyen nan peyi li prale, apre sa, l a retounen. Bon, se sa tout moun pral di, m gentan konn sa, e se sa tout moun ap di. Ebyen, mezanmi, e fè videyo sa mache pou mwen silvouplè. Kote pou paran Dye Charly kapab pran nouvèl sa. Ebyen, Dye li menm ki t ap kouri pou imigrasyon an Repiblik Dominiken nan zòn Puerto Plata, ebyen, aksidan sa li menm li fèt e lè w pral Konflesi, Lalòm, ok. Aksidan sa fèt Lalòm, lè w pral Konflesi pou moun ki konn Puerto Plata. Ebyen se la a Charly li menm li t ap kouri pou nèg imigrasyon yo pa pran l, ebyen se menm moman yon ti kazo ap pase, li tou frape l nan tèt, ebyen li mouri. E se vre, m pap ka lage videyo kote pil san an, nou konnen rezo yo pa aksepte l, men m fè mesaj lan pase. Yon moun ki ta vle gen videyo an, li kapab ekri mwen sou 809 851 19 92. Lè sa a, m ap kapab voye videyo an ba nou pou nou moutre w kòman misye ap benyen nan san. E koz nèg imigrasyon k ap kouri dèyè l. Alò, mezanmi, se te tout enfòmasyon sa a m te pote pou nou. E se vre nou wè, mwen fè anpil tan nou pa wè m pote enfòmasyon pou nou. Se pa fòt nou, se pwoblèm tan ki koz. E answit, e kò a pa twò bon. Kò a pa twò bon, nou konnen la a, la m plen malad. Kote nou gen yon maladi ki se zona, e ki pran tout la nou nèt. E Bondye konn tout bagay, nou panse n ap geri kanmenm. Men pa rapò a jan l te ye an, l kòmanse sèch, nou di mèsi. Alò, se te zanmi w, frè w, fanmi w, Velodi Info. Babay, n ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw!